Nou konprann poukisa peyi a t ap boule a? E se jan de desizyon sa yo ki fè anpil moun fache, anpil gwo moun fache. E nou menm Leta, pa ka gen moun ki pi gwo moun ke Leta. Pa ka gen moun ki gen plis fòs pase Leta. Sa vle di nou menm jodi a nou deside mete tout gwo moun nou deyò. Nou deside mete tout fòs nou deyò, tout ponyèt nou deyò pou n koresponn ak moun ki pa deside respekte lajan pèp la. E se pou sa, mwen di tout minis ki la, sekretè deta yo, direktè jenero yo, tout fonksyonè piblik yo, konnen ke nou tout, nou se sèvitè pèp la. Sa vle di nou la pou nou fè tout moun, tout moun, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa apatenans politik ou sosyal ou, ou la pou respekte lalwa. Sa vle di, cette histoire ke lajan Leta se yon sèl bò l panche a, jodi a nou redrese l, fò l ka depanse pou pèp la tou. Pou kesyon konbat ensekirite a, lapolis ak lajistis resevwa lòd pou konbat tout gang ame, kidnapè ak bandi sou tout teritwa a. Pa gen kote nan peyi a, yon bandi konnen w al kache, lapolis p ap rive sou ou. Paske m tou di nou sa, gen bon jan travay ki fèt, mwen gen enfòmasyon de CSPN nan ke m mande pou yo ranfòse tout travay sa yo, pou ke sou tout teritwa a, bandi, nou pa kanpe nan kouri dèyè yo. Fòk lapè, latrankilite, sekirite tounen nan katye yo, nan fanmi yo. Se pou popilasyon, popilasyon sivil la pote kole ak lapolis tou. Nou pa gen dwa pè. Fò nou denonse vakabon, bandi ki vin sere bò lakay nou. Pote kole ak lapolis, ak lajistis pou n denonse yo. Lapolis la p ap ka efikas, lajistis p ap ka efikas si l pa jwenn sipò pa nou, si l pa jwenn sipò popilasyon an. Dyaspora, sonje lakay se lakay. Fòk nou kòmanse reflechi sou ki pi bon mwayen nou pral pote kole pou Ayiti leve kanpe. Peyi nou tout reve a, se ansanm pou n konstwi l. Pèsonn, mwen di pèsonn, p ap vin fè l nan plas nou. Dyaspora, kèlkeswa kote w ap viv la, konnen ke nivo konesans ke w genyen an, lajan ke w genyen an, Ayiti ap tann ou. E se pou sa, nan tout refòm n ap fè yo, nou vle ke sistèm deksklizyon an, li elimine pou ke se lenklizyon total kapital ki pou fèt nan peyi a, kote frè nou. Tire l, mete l deyò. Bank lan, m kwè ke prezidan konsèy la la jodi a, Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la, se chwa pa nou. Etranje k ap ede nou gen dwa pa dakò. Se dwa yo. Se demokrasi. Se nòmal. Men nou menm fò n konn sa n vle pou peyi a. Men nou menm wòl nou se pou n di yo wi se la n prale. E fò n pa pè di yo sa. Fò n pa pè di yo ke Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la, se li menm ki avni sektè agrikòl la. Menm si nou pa vle l, nou gen dwa di nou pa vle l, nou gen dwa pa vle finanse l, men fò nou ede l, fò n aksepte l. Premye sa k te pi di a, se fè etranje yo aksepte bank lan. Paske yo pa janm vle aksepte l. Men jis kounye a n ap goumen avè yo. E m konn premye minis la, minis finans lan, w ap batay. N ap batay, mesye gouvènè bank santral. Paske bank lan, li fèt deja. E jodi a, konsèy d'administrasyon l monte, li gen lokal li. E bank lan tou monte tou, an atandan ke tout rès bak yo. Pa bliye bank lan nou te di, bank lan gen 95 sikisal. Tout biwo agrikòl kominal yo. An atandan ke tout rès bak yo, yo vin sikisal bank lan, l ap kòmanse travay ak 26 sikisal atravè peyi a. E bank lan pral yon bank dijital prèske. Sa vle di tout ofisye kredi yo ap gen tablèt yo nan men yo. Peyizan an, agrikiltè a, kote l ye nan jaden an, se la pou ofisye kredi al jwenn li. Se pa li k pou mache vin jwenn ofisye kredi. Paske, lè pou yon moun jwenn kredi nan peyi isit, mwen m ka di nou sa, paske se ladan m, m pa menm di m te ye non, m ye. Se batistè Desalin, se pou jwenn ak de batèm, sètifika batèm Tousen, e nou konnen kote Tousen mouri. Sa vle di l ap di anpil. Lè w fin jwenn batistè Desalin nan, ou pote l, bank lan di w kote sètifika batèm Tousen an pou yo ba w yon kredi. Sa vle di kredi pou yon kategori moun isit, ke kredi pa egziste pou yo. Alewè pou agrikiltè. Se pou m di nou, se pou sa jodi a, bank sa a ke mwen fenk mete sou pye a, ou pa bezwen batistè papa Desalin lè pou l ba w kredi. Se ekipman, materyèl ak pwodiksyon yo k ap pral sèvi w kòm garanti. Pa egzanp, si w gen yon pwojè, ou vle monte pa egzanp yon izin pou dekòtike diri nan Latibonit, ou pa gen pou bay kenbe papye tè kote w pral fè pwojè a. Ou gen pou pote pwofòma ale epi pou montre kapasite ke w genyen pou w kapab fè pwojè sa a. Lè sa a, bank la ap peye ekipman yo dirèkteman pou ou e peye pou monte izin nan tou e fè swivi avèk ou. Pa lage w pou kont ou non. Rete avè w jiskaske w fin peye kòb la. Se wòl BNDA sa. E. Mwen konnen bank lan gentan ap pale ak plizyè moun pou fè finansman dan de sektè tankou de domèn tankou lapèch, tankou pwodiksyon poulè de chè, pwodiksyon ze, pwodiksyon kafe ak kakawo, pwodiksyon jenjanm, pwodiksyon ak kondisyonman diri, pwodiksyon legim sou sè. Anpil jan de pwojè sa yo, se de pwojè kote pa gen lajan pèdi nan yo. Lè yon bank envesti la a, pa gen kòb pèdi. Sa l tann kòb ou demen maten. Sèl bagay, m toujou di nou sa, agrikiltè parèy mwen yo, peyizan parèy mwen yo, bon regleman pa gate zanmi. Se pou nou toujou konnen, se achte peye, prete remèt, se sa ki pou fè nou rete zanmi BNDA a, pou lè w bezwen ogmante sa w kòmanse fè a, pou w ka devlope l. Pa bliye, zafè agrikilti, jan m te di, zanmi an te di a, sonje m di n te pale de kredi, nou wè kòman pwoblèm kredi a rezoud nan afè BNDA a. Li te pale de dlo tou. Jodi a, nan kanpay mwen, m te tèlman pale de dlo, mwen sonje m te nan yon deba, gen yon lòt kandida ki te di m kote m jwenn sa m ap di yo. M di misye nan liv sa m t ap di yo. M te di te gen 40 milya mèt kib dlo ki tonbe nan lanmè k al jete chak ane, e gen 284 rivyè nan peyi a ki Nan epòk gen gwo lapli, rivyè sa yo inonde peyi a. Lè gen sechrès, nou pa jwenn dlo. Se pou sa, nan pwogram pa nou, nou te dwe gen plan pou nou konstwi 12 baraj avèk retni, avèk rezèvwa sou yo. Malerezman, peyi lòk, kraze brize, fè ke jiskaprezan, nou ap travay sou 2 pwojè toujou. Baraj Maryon, ki gen yon kapasite pou l kenbe, m pale rezèvwa, 10 milyon mèt kib, men l ap ka tranzite 20 milyon mèt kib. Sa vle di rivyè Maryon, ki jete nan lanmè 28 milyon mèt kib dlo chak ane, rezèvwa a ap kapab jwe yon wòl pou l ekilibre inondasyon k konn anba a jiska 20 milyon mèt kib. Sa vle di moun ki nan zòn Malfeti, moun nan zòn Fò Libète, yo p ap konnen pwoblèm inondasyon ankò. E dlo sa a, lè l sere pandan lapli vin tonbe, lè gen sechrès, ou ponpe l, ou itilize l pou wouze tè yo. Nou konekte anpil zòn pwodiksyon ak zòn konsomasyon. Nan pwogram pou nou fè plis pase 150 sistèm irigasyon ki mache ak solèy, sonje sa m te di, m te di m konn kòman pou m met tè, solèy, dlo ak moun ansanm pou n kap mete manje nan asyèt ou ak lajan nan pòch ou. Solèy la n pa neglije l. Solèy ki te konn griye jaden w lontan, jodi a se solèy la k ap wouze jaden w. Paske nou kòmanse enstale sistèm solè, dizon anviwon 20 sistèm enstale deja nan plis pase 150 sistèm irigasyon ke nou gen pwojè anvan manda pèp la ban nou an fini pou nou kapab enstale nan peyi a. Nou gentan byen lwen avèk yon pwogram avèk peyi Taywann. M pran enfòmasyon ke premye minis lan di mwen yè, genyen peyi Lend tou ki siyen avèk nou prèske yon dizèn, dizon 7 ponp, 7 sistèm irigasyon solè tou. Sa vle di, nan sistèm ki enstale deja nan depatman Nòdès, nan depatman Latibonit, pli presizeman nan Ans Wouj ak Gonayiv, nan depatman Nòdwès ak nan depatman Lwès, n ap rive sou tout lòt depatman yo, depi se kote ki gen dlo ki merite ponpe, olye nou ponpe yo ak gaz, n ap vin ponpe yo ak solèy ki pou pèmèt peyizan an jwenn posibilite pou wouze jaden l. Nou mete 4 sant jèmoplas nan 4 depatman peyi a. Nou konnen ki egzakteman sant jèmoplas yo ki sa yo ye? Se 2 gwo pepinyè, se 2 mega pepinyè. Minis anviwònman ki la a, minis agrikilti a, m te gen chans inogire yonn nan depatman Nòdwès, pli presizeman nan komin Pòdepè, nan seksyon kominal Obè, e sant sa yo kapab pwodui 4 milyon 500 mil pye bwa chak ane. E m menm te wè gon pye bwa ki te kòmanse disparèt nan peyi a, se mapou. Mwen menm se yon pye mapou m te plante Obè lè m t ale a, mapou rekòmanse fèt nan peyi a ankò. Pepinyè sa yo pral sèvi pou lite kont debwazman k ap fini ak anviwònman peyi a. Nou mete sou pye tou, apre pepinyè yo, nou mete sou pye 3 sant semansye nan peyi a. Yonn nan vale Latibonit ki kapab pwodui 12 mil tòn semans chak ane. Yonn nan Tòbèk, nan Plèn dè Kay, ki kapab pwodui 3 mil tòn semans chak ane, yonn nan plèn Maribawo, nan zòn Ferye, ki ka pwodui 5 mil tòn semans chak ane. Sa vle di, Ayiti an tou, anvan nou te monte prezidan, te pwodui 2 mil tòn semans. Lè m pale de semans, m pale de semans diri, semans pwa, semans mayi, semans pitimi, sa vle di tout grenn yo nèt ki merite seche, ki merite yon tanperati lè anvan w plante yo. Paske gen anpil moun ki fè jaden, se pa plante yo plante, grenn yo, yo antere yo. Paske lè w achte yon semans nan mache, bon, gen tretman pou l sibi, li pa sibi l, a se moman la, se antere pou w antere l. Mentnan, nou te pran peyi a avèk 2000 tòn semans, kapasite de pwodiksyon l, e ki te nan, m kwè nan zòn Boje, nan Latibonit. Jodi a, apre 3 zan e 10 mwa, nou soti de 2000 tòn nan 20 000 tòn jodi a, nou miltipliye l pa 10. Se sa. Se sa ki rele bòn desizyon pou pran. Se pa nou menm jodi a ki nan sal sa, ki minis, ki premye minis, direktè jenero, gwo chèf, mwen menm ki prezidan, ki pral jwi de sa n ap fè yo la. Se petèt prezidan k ap vin apre m, prezidan k ap vin apre lòt prezidan, men fòk gon gwoup moun ki te pran desizyon sa a, ki di ke jan peyizan frè m nan te di l la, nou bezwen kredi, nou mete kanpe BNDA a, nou bezwen dlo, nou vin avèk baraj irigasyon yo, avèk sistèm ponpaj solè yo, nou bezwen entran, nou vin ak sant semansye yo. Sa vle di se sa l ye. Se pou tande moun ki gen eksperyans pase w.